Majistra Santiago an Repiblik Dominikèn mande pou yo ta voye Ayisyen tounen lakay yo. Men sa majistra a pa konprann, se ke majè pati travay di an Repiblik Dominikèn, se Ayisyen k ap fè l. Si w al kote y ap fè konstriksyon, pa egzanp, paske an Repiblik Dominikèn, se yon kote ki gen anpil konstriksyon k ap fèt. E nan tout konstriksyon sa yo m pase, mwen jwenn ke majè pati travay k ap fèt yo, se Ayisyen k ap fè yo, se travay ki ekstrèmman di. E tou, si w ale nan batey yo, kote y ap koupe kann yo, w ap jwenn ke se prèske Ayisyen k ap koupe kann. Donk, sa vle di ke majistra sa a, li pa konprann sa l ap di a. Paske si tout moun sa yo ta voye yo tounen lakay yo, m garanti yo ke ekonomi yo t ap kanpe. Paske pa t ap gen moun pou fè travay sa a. Men anvan m menm blame majistra a, m ta di nou, ann fè ti refleksyon sa a. Mete nou nan plas majistra a, ke ann di se lakay nou ki te bon, lakay nou, Ayiti ki te bon, nou te gen bon dirijan, nou te gen dirijan tèt dwat, ki te fè peyi nou ap mache kòmsadwa. Nou te gen bon lopital lakay nou, nou te gen bèl pak. Mete nou nan pozisyon sa a. Se lakay nou ki te bon, e lakay vwazen te gen vakabon. Yon pakèt vakabon ki te lakay vwazen an, ki te fè peyi yo nan yon eta deplorab. Èske n t ap kontan ke yo vin lakay pa nou, vini pran sèvis nan lopital nou? Vini monte sou pak nou? Paske lè w gen yon lopital ki konstwi pou resevwa tan nonb de moun pa jou, men si w ta gen yon pakèt Dominiken vini, ki vin nan lopital lan, sa k ta pral rive, se ke si w te konn ale, w konn fè 2 zèdtan avan w wè doktè, kounye a w pral fè 5 èdtan. Donk, èske sa t ap fè nou plezi? Pratikman se non. Sa vle di ke mwen menm, mwen pa bay majistra sa a tò. Moun mwen bay tò se dirijan lakay pa nou. Dirijan, moun k ap dirije yo. E lè m ap di dirijan, m pa di prezidan. Se pa prezidan sèlman k ap dirije. N ap pale de minis yo. N ap pale de depite, senatè, direktè jeneral yo. Tout moun sa yo, se yo k ap dirije. Donk, se yo k pran peyi Dayiti, mete l kote l ye jounen jodi a. Se yo k responsab ke nou nan eta ke nou rive jounen jodi a. Ki fè anpil moun pa vle rete nan peyi a. Pou ki rezon Ayisyen pa vle rete ann Ayiti ankò? Pou ki rezon? Premyè rezon an se yon rezon de ekonomik, se yon rezon ekonomik ke l ye. Ayiti pa ofri anyen. Imajine w yon moun ap travay, epi ti kòb li fè a, ti kòb li touche lemwa a, pa menm kab ba l manje pou 15 jou nan mwa a. Alevwa pou l ta peye kay. Donk, sa vle di ke rezon ekonomik lan mande pou Ayisyen an ta kite lakay li. Men, vrè rezon Ayisyen ap kite lakay li, se pa rezon ekonomik lan. Se rezon ensekirite a. Ensekirite a fè anpil moun kouri kite peyi Dayiti. E nèg yo, si nèg yo t ap kenbe done, yo t ap wè ke se yon peyi k ap kraze nan men yo. Anpil moun kouri kite peyi Dayiti. Rezon ensekirite a. E sa k pi grav lan, se ke se yon ensekirite deta. Lè w lan yon peyi kote ke Leta mete avèk bandi pou teworize popilasyon l, sa se yon bagay ki grav. E li vin fè l pi grav ankò lè w gade yon kominote entènasyonal k ap gade sa ap fèt, epi yo fèmen je yo sou li. Yo fèmen je yo sou li, yo fè kòmsi yo pa wè. Pou gen LONU k ap di eleksyon, eleksyon tèt dwat. Ki sa k foure l nan sa n ye jounen jodi a? Se kesyon eleksyon. Etazini ap di, eleksyon, eleksyon, fòk se eli k pou ranplase eli. Non. Si n al nan direksyon sa a, peyi a p ap janm soti nan sa l ye a. Yo menm ki pou ta di nou, non, mesye, nou gen tout tan sa a depi n pran endepandans nou, n pa reyalize anyen. Al chita ansanm, wè si n a jwenn yon solisyon pou retire peyi Dayiti nan sa l ye a. Men pa gen youn ki dakò pou yo fè l. Pa gen youn ki dakò pou yo fè li. Donk, sa vle di ke yo pa gen enterè pou retire peyi Dayiti nan sa l ye jounen jodi a. Donk, e sa k koze ke yon pakèt Ayisyen ap kite peyi a. E ki moun k ap kite peyi a? Nou di ankò, nou gen premyèman moun nan klas mwayèn yo. Premyèman, moun nan klas mwayèn yo, paske yo menm, imajine w gen pitit fi w, kounye a l pa kab pran lari a, paske yon vakabon pral kidnape l, li pral vyole l. Li di ke tout moun oblije ap ret lakay, e sa vin gon yon efè sou ekonomi peyi a, paske tout moun sa yo se moun ki te konn sòti al nan plaj, e si w ap gade pou wè yon pakèt plaj fèmen, paske pa gen moun k al ladan yo ankò. Mwen menm m te vin Ayiti, m fè yon mwa edmi ann Ayiti. Imajine w vin fè yon mwa edmi nan peyi w, epi m pa fouti al bò lanmè a. Men sa se yon bagay ki grav. Se yon bagay ki grav. E sa k pi grav ankò ladan l, se ke ou wè sa, tout bagay sa yo ap fèt epi moun ap kidnape moun, yo konn ki kote moun yo ye dèfwa, yo konn ki kote yo ye, paske Yo te kidnape yon mesye Titi Bòlèt, Titi Bòlèt, yo kidnape l, e moun ki te kidnape l la, li di, se mwen ki pran l menm. Donk, yo konn kote l ye, men pa gen anyen k fèt pou ta al retire l kote li ye a. Donk, sa grav, lè dirijan lakay ou mete avèk bandi pou teworize yon popilasyon. Donk, sa pa kapab kontinye konsa. Donk, se gwoup moun sa yo k ap kite peyi a. Lè yo kite peyi a, anpil ladan yo ki gen viza al Ozetazini yo pa tounen lakay yo. Ou jwenn genyen k ale o Kanada, tout sa k gen viza ale. Sa k pa gen viza mete yon ti viza Sendomeng kòmsi la yo kab ale. Paske byen ke Dominiken an ap maltrete w dèfwa, men kòm ou pa gen chwa, ou pa kab rete mouri. Se konsa lòm ye. Li pa kab rete pou l ap mouri konsa. Donk, yo oblije kite peyi a. Yo oblije kite peyi a, l al an Repiblik Dominikèn, e li viv yon ti vi plizoumwen poze, paske li pa gen nan tèt li ke yo pral kidnape l. Donk, sa k rive, se ke nou gen yon pakèt moun nan dyaspora a ki vin pè antre ann Ayiti. Sa yo fè, kounye a, yo mande moun lakay yo pou mete yon ti viza, epi y al Sendomeng, epi dyaspora a voye kòb bay fanmi n Sendomeng pou lwe kay, epi pou manje, pou l kapab mennen yon ti vi plizoumwen nòmal. Kounye a, nou gen yon lòt tip de dyaspora. Paske mwen menm, pou kont pa m, k ap pale avè w la jodi a, m gen 3 nan zanmi m deja ki gentan achte kay Sendomeng. A, gentan achte kay Sendomeng. Pou ki rezon se Sendomeng y al achte kay? Paske omwen yo gen yon garanti ke lè yo fin achte kay lan, yo p ap di yo mal achte, yo p ap vini epi yo jwenn yon nèg a yon uzi nan men l kanpe devan kay lan, di se kay mwen li ye. Donk, yo konnen lè y achte Sendomeng, yo byen achte. Donk, sa vle di ke tout moun sa yo, yo ale Sendomeng, yo gen fanmi yo, y achte Sendomeng, yo gen fanmi yo, yo pran fanmi yo, mete yo nan kay lan, epi chak mwa y ap voye kòb pou okipe fanmi yo. Men gade sa k ap pase la, sa vle di ke chak mwa nou te gen kòb ki konn ap antre, kòb ameriken ki konn ap antre ann Ayiti, moun sa yo, lè sa a fanmi yo te Ayiti, yo te konn voye kòb lan Ayiti bay fanmi yo. E kounye a, fanmi an Sendomeng. Donk, yo oblije voye kòb lan Sendomeng bay fanmi an. Sa vle di ke nou pral gen yon rate de dola ameriken andan peyi an, paske dola ki te konn antre ann Ayiti an, kounye a, li p ap antre ann Ayiti ankò, li pral antre Sendomeng. E nou pral wè ke sa pral koze yon gwo kriz ekonomik nan peyi a. Ki moun ki te konn al nan studio de beauté, pa egzanp? Paske, se bèl medam nou yo. Men bèl medam nou yo pa Ayiti ankò. Bèl medam nou yo se Sendomeng yo ye. Sendomeng bèl medam nou yo ye. Donk, sa vle di ke studio yo mèt koumanse pare yo, yo pral nan difikilte. Paske moun ki te konn itilize sèvis lan pa la. Moun ki te konn al nan plaj lan pa la. Tout sa pral koumanse fèmen. E ou menm ki gen yon ti biznis, moun ki te konn frekante l lan, se moun sa yo. Se moun sa yo ki te konn al nan makèt al achte. Men moun sa yo pa la, se Sendomeng yo pral achte nan makèt kounye a. Donk, sa vle di ke ou wè ki sa k pral genyen nan peyi Dayiti apre yon nonb de tan. Paske bagay sa a kòmanse, e se kòmansman an, e ti kras pa ti kras ou wè plis moun ap fè menm jès lan. Sa vle di ke si w monte sou Facebook, w ap gade yon seri de atis nou, atis Facebook nou yo, o. Men anpil ladan yo gentan ap pale w se Sendomeng, yo gentan ap fè. Se nòmal, se pa fòt yo. Fòk yo kontinye viv avèk vi yo. Paske si peyi Dayiti, si dirijan yo pa fè peyi a, mete peyi a nan yon eta pou moun kapab an sekirite, donk se nòmal ke moun yo ap kite pou y ale Sendomeng ki ofri yo sekirite a omwen. Sa pa vle di Sendomeng pa gen vòlè. Sendomeng gen vòlè tou. Sendomeng gen vòlè, men omwen ou wè gouvènman dominiken an nan zòn touristik li, menm se polis a bout baton w ap jwenn pou bay touris lan sekirite. Bon, nou menm, dyaspora a p ap vini, m pa bezwen mande w pou touris, nou mèt retire espwa nou sou sa. Donk se sa yo ki esplike nou pou ki rezon peyi Dayiti ap antre nan yon twou. E lòt moun ki p ap kite peyi Dayiti, m kapab di, se sa n rele moun ki rich yo. Moun ki rich yo, yo p ap kite peyi Dayiti. Pou ki rezon? Paske yo gen franchiz dwanyè, se yo ki gen dwa kòmande diri, se yo ki gen dwa fè yon seri de bagay andan peyi a, se yo ki kapab fè tout. E yo menm tou, yo pa santi ensekirite a. Paske mwen si m ta nan plas yo, m ta gen yon machin blende, bon, m pa t ap gen pwoblèm. M pa t ap gen pwoblèm, m pa t ap santi ke m nan ensekirite. Paske m konnen, menm si bandi an tire sou mwen, m p ap pran bal, paske m andan machin mwen. Avèk bon èkondisyone mwen, epi machin mwen blende, m pa pran bal, donk sa pa yon pwoblèm pou mwen. Donk moun sa yo p ap kite peyi Dayiti. Men sa yo pa konprann, se ke aktivite ekonomik yo ap diminye, l ap afekte yo tou. L ap afekte yo tou, paske se yo ki gen gwo makèt yo, se yo ki gen gwo biznis yo. Moun ki konn achte yo p ap achte ankò, paske yo pa la, yo nan lòt peyi. Se nan lòt peyi y ap achte, donk aktivite ekonomik yo pral reyèlman, sa pral grav pou yo, paske yo p ap gen kliyan pou vin fè yo vann, pou vin fè yo fè lajan. Donk, se nan ka sa a peyi Dayiti rive jounen jodi a. E, men, sa n ap di moun sa yo, pa bliye 6, 7, 8 jiyè. Paske, yo gen dwa panse yo nan machin blende yo, yo an sekirite. Men, lè 6, 7, 8 jiyè, pa gen moun ki te an sekirite, non. Se yon mouvman ki te fèt spontaneman. Se di ke pa gen moun ki te atann mouvman sa a t ap fèt epi peyi bloke. Se sa fè m toujou di, depi w wè yon manifestasyon planifye, pa konnen l ap rive, pa konnen l pral bay rezilta. Paske se kòmsi di m pral vin atake w la, m di a m ap vin atake w demen wi. Ou gentan pare pou mwen? Non, pou m bay rezilta, fòk mwen jis atake w epi w pa konnen m t ap atake w. Then lè sa a, w ap wè ke m kapab bay yon rezilta. Men, si se bagay w ap planifye, mèt bliye sa. 6, 7, 8 jiyè pa t planifye, ou jis leve ou jwenn peyi an bloke. Sa vle di ke yon gran nèg ki te nan lari ak machin blende ou, ou pa gen wout pou pase. Si pa gen wout, machin blende w lan p ap itil ou anyen, ou oblije met pye w atè pou pran beton an. Se poutèt sa, li nan enterè tout moun pou n ta fè posib nou pou peyi Dayiti soti nan direksyon l prale a. Sispann sipòte dirijan tèt pa dwat. Sispann fè sa, paske se peyi a n ap kraze. Fòk nou gen kouraj pou n di non, sa a, nou pa ka pran yon peyi kouwè peyi Dayiti, ki gen yon istwa si bèl ke peyi Dayiti, pou n fè l sa n ap fè l la. Donk, li lè li tan pou n kanpe pou n di non, fòk sa chanje, e fòk nou, chak moun bay patisipasyon pa yo, pou yo wè kisa yo kapab fè pou peyi Dayiti chanje. Paske nou pa kapab kontinye konsa. Sa enposib pou peyi a kontinye konsa.